La fanmi Da akize Toya nan lanmò Da, fè konnen kòmkwa se Toya ki ta tiye Ti Lèzanj lan. Nan sa l ap di, li menm arive konfime ke yo bat li paske l t al kay Toya, l te gen randevou avèk li pou y al konnen kisa y ap fè pou pitit la ki malad. Ann tande. Wi, sa w gen pou di against that? Bon, m se tonton Da. A di papa Da e ti frè m. A di twazyèm pitit manman m. Papa Da ye. A di Da vin malad. Men, mwen pa t konn sa. Frè m nan pa janm rele m, li di m sa. Se jis nan dènye minit, yon ti frè m vin lakay la, li di Antoni, frè m nan gen pwoblèm. Kounye a m di kisa k gen? Li di m ti Da malad. M di kòman ti Da malad? Kounye a li di m, wi, ti Da malad nan men Toya. Vin ele pran l al pran ti Da nan men Toya bagay. Kounye a imedyatman m rele yon ti frè m ki fèt dèyè m. Kounye a m di misye, a, nou gen pwoblèm wi. Kounye a li di m sa k gen, m di a, Vinel gen pwoblèm paske pitit li a malad. Kounye a li menm moman li di m, pase pran l pou n ka antre anndan. Lè nou pase, nou antre, kounye a la, yo di nou Da etène ka yon divinò ke yo te gentan ale avè l. Kounye a la, n ale ka divinò a, n al chache Da. Lè nou rive, kounye a la, eta m wè Da, m nèk fè sa, je m tonbe sou Da, dlo kouri nan je m. Kounye a, m ba Da do m pase m wè Da pa gen lavi ankò pou mwen menm. Kounye a nou vini nou pran l, nou desann avè l. Lè nou desann avè l, nou mete l lakay nan demanbre l kòm Toya te di e nan demanbre l pou yo mete l. Nou mete l nan demanbre l. Kounye a nou rele Toya, nou di Toya, bon, fò nou degaje pou nou wè kòman n te ka jwenn yon solisyon avèk Da. Kounye a la, e lè a, moun yo di m konsa, yo te gentan pale avèk Toya, Toya te di yo, e fon soti, e papa pitit la avèk Toya l soti, li al ka divinò a kote m t ap esplike w la la. Kounye a la, wi, divinò a e ougan, kote m di w nou t al pran l lan. Se Toya ki t ale avèk papa, k akonpaye papa, y ale lòt bò a. Lè yo rive, kounye a, yo di Toya, timoun nan, divinò a di Toya l ka trete timoun nan. Men, fò yo koumanse ba l kòb medikaman avèk pou yo ba l 21 mil dola paske e achte l ap achte tèt timoun nan. Sa vle di, enfo ki te di nègès Da mouri avèk lafèv la, se pa vre? Non, afè bay moun ap pale sa yo pa konnen. E sa k fè m felisite nou, nou fè deplasman, n akonpanye fanmi an pou n vin konn sa k genyen, nou pa rete tande moun k ap pale sou rezo sosyo, sa yo pa konnen y ap di. E mwen felisite nou anpil, e m di nou kouraj, ke Bondye beni nou, nou p ap pèdi sa. Pou sa nou fè a, paske nou menm nou pa tande moun sou rezo sosyo k ap voye moute. Se, m panse si moun rezo sosyo ta pale, se an kontak avèk paran Da pou yo ta chache jwenn enfòmasyon. Paske li menm, Toya li menm, w ap toujou jwenn l ap defann tèt li. Paske moun nan, fò nou konnen nan ki peyi n ap viv. Kèlkeswa moun ki touye yon moun, li pa janm di li k touye moun nan. Fò l defann tèt li kanmenm. Mal. Sa vle di, ou vle di, e Toya ki touye nègès Da la? Bon, daprè analiz nou jwenn, paske lè nou te rive ka ougan, li di konsa, nanm Da se nan men Toya l ye, e Toya k pou mete Da sou de pye l. Ougan ki di sa menm? Wi, li di e Toya k pou mete Da sou de pye l, epi li menm tretman pa l la pou l fè l. E sa k fè lè Vinèl soti ka ougan avèk Toya, ougan vin rele Vinèl, li di Vinèl, w ap gade pou wè, Toya prale, l p ap tounen, e l ap di fò nou leve timoun nan. E nan demen si Dye vle vre, lè Vinèl rete ap tann Toya, li te gen randevou pou y al ka ougan, li te gentan reponn, e pou yo fè tretman, li te di l dakò. Sa li te di li pito fè, li pito fè chache solisyon Da olye l fè yon bèl antèman. E sa l te di. Imedyatman nan demen si Dye vle, li pa mete pye l, lè frè m nan rele l, li di frè m nan, o wi, si l ka al chache Da, al pran Da, paske li menm, li pa pral anwo ankò. Kounye a. Ok, poko, poko, ann fè ti kanpe la. Èske fanmi an nou te okouran ke Nègès Da te konn patisipe nan aktivite mistik ansanm avèk Toya? Mwen menm, mwen toujou swiv yo. A di m pa abòne avè yo, men gen de lè m konn al sou Facebook, m wè yo. Men m toujou pale frè m nan Vinèl, m toujou di l gen de kote m wè Toya ap antre avèk timoun nan, la timoun nan twò piti, li pa gen ase laj pou resevwa yon seri de bagay. Li pa gen ase fòs. Wi, li pa gen ase fòs, sa di ti laj li twò piti pou fòs li. Lè l ap antre bò lanmè, li pral fè Da rele Mèt Agwe. E w ap gade pou w wè, Toya li menm li toujou kanpe dèyè. A chak fwa fòs la vini, se timoun nan k ap resevwa l. Sa koz ki fè ba yo plis anpire tou. Lè w gade wè l ap trase yon seri de vèvè, siy de vèvè ki di yon pakèt bagay ke timoun yo pa rann kont yo. Demen si Dye ve ki enpak li ka fè sou yo. Li nèk pran timoun yo, li zonbifye timoun yo san rann kont. Avèk tou, kòm mwen, m toujou pale frè m nan, li reskonsab nan sa k pase a tou paske m toujou pale l. Mwen di l pa gen pwoblèm si Toya vle ede w a timoun nan, timoun nan ka lakay ou. E gen de kote Toya prale avèk timoun nan, ou pa dwe dakò. Si Toya nan lokalite l avèk timoun nan, ou ka dakò. Men si l kòmsi pati lwen avèk timoun nan ke w pa konnen, si pou Da soti, fò w okouran de kote a, si w pa dakò, ou p ap kite l ale. Men, Toya li menm, se pa sa l fè, nèg pran timoun li, al fè tout bagay e mete l devan pou resevwa nenpòt sa k ap vini. Ok, talè ou te di m konsa, ou te resevwa kout manchèt nan tèt, tèt ou kase, nou wè bò tèt ou kase. Ou ka montre tout entènot yo, nou ka make la, e ou blese nan tèt. E di tout entènot yo kijan ou fè arive blese nan tèt. Bon, sa e lè n ap plede rele Toya, l pa janm pran apèl. Kounya la nou vini, lè nou resi deside nou jwenn li, kounya nou di l n ap vin kote l pou n chache yon antant avèk timoun nan, pou n ka jwenn yon solisyon pou n leve timoun nan. Kounya li di m konsa, li di frè m nan ki te pale avè l, kounya li di l pa la. Kounya nou di nou menm lè w pa la, se yon ijan, n ap vin lakay ou, nenpòt lè w vini an, e ou ka resevwa nou pou nou pale, pou nou fè ti dyalòg la. Kounya li vini li di li pa la. Nou di anben pa gen pwoblèm, menm lè w pa la n ap vini. Kounya nou ale ka Toya, lè n rive ka Toya, nou wè yon seri vèvè, bagay trase nan baryè pou antre lakay li a. Aprè a nou wè yon nèg k ap ranje moto anba yon ti kay li genyen. Kounye a lè nou mande l pou Toya, li di Toya dèyè a. Lè nou fè dèyè a, Toya di konsa, e pa Toya non, lè nou fè dèyè a nou jwenn yon dam, li di Toya pa la. Kounye a nou di a ben kòm e ka Toya, menm lè l pa la, nou nan ka, fò nou jwenn Toya, dòmi an vini pou nou dòmi, n ap dòmi pase jodi a fò nou jwenn li. Vrèman vre lè n ap pale anndan, pandan n ap pale deyò a, yo menm yo anndan, y ap fè simagri yo anndan ke nou pa t konnen. Kounye a la, imedyatman, e yo fin fè sa, kounye a e nou vini, nou vini, nou chita, n ap tann yo. O o! Nan 45 minit yo, lè n gade yon nèg parèt a mouchwa, yon nèg parèt a mouchwa, manchèt li nan men l, l ap tire manchèt atè, l ap fè yon seri de bagay, nou pa okipe l. Kounye a la, tout lè l ap tire manchèt, nou pa okipe l, l ap fè tenten, nou pa okipe l. Kounye a nou di nou menm nou pa vin pou vyolans, se yon solisyon nou vin chache paske pitit nou malad, fò nou jwenn solisyon maladi pitit nou an. Se Toya nou bezwen pliske Toya pa la e n ap ret tann nenpòt lè l vini. Kounye a lè Toya vin vini, li vin soti pla, li vin chita devan pye nou. Kounye a li di men ni. Kounye a frè m nan di e ou k Toya? M potko konnen se ou k Toya non. Kounye a li di wi e mwen k Toya. Kounye a la e Toya vini, li koumanse pale avè nou. Pandan li mete nou an dirèk avèk yon nèg ki genlè chèf reskonsab li. Genlè nèg la k chèf lakou a. M pa di e li menm non. Men jan l pale la genlè li menm. Pase nan pale n ap pale, misye di si l te la, li t ap mete nou deyò nan lakou a. A di antanke nèg ki la yo, nèg nou wè sou rezo sosyo fè bagay sou paj Toya ki di konsa Da li pa kwè se pa kowona li fè a bagay, misye te di si l te isi, li t ap mete nou deyò nan lakou a. Lè misye di sa, m di misye ou poko konn kiyès ou t ap met deyò a. Pitit nou malad, jiskaprezan nou pa vle. Se yon solisyon nou bezwen, ki kote nou prale a timoun nan pou n jwenn solisyon a timoun nan. Kounye a la, misye vini, e Toya vini, kounye a bay lòt nèg yo ap fè bay, y ap fè bri, y ap fè bri, y ap tire manchèt, y ap bay, y ap fè dez, nou pa okipe l. Kounye a, e nèg ki pran pòz e lwa l la, yo bwè Florida yo. Kounye a li vini, misye vini, li frape, li fè 3 kout manchèt devan pye papa timoun nan. M di misye, atansyon! Papa timoun nan deja an pwoblèm. Nou pa vin chache pwoblèm, se yon solisyon nou vin chache, ou menm w ap bat pou angrave lè choz. Kounye a li vini, li kouri sou papa timoun nan. Lè l kouri sou papa timoun nan, kounye a papa timoun nan fon kou sou li, misye pou l kouri l sot deyò. Apre sa, l retounen ankò. Lè l retounen, kounye a m di misye, nou pa vin sou fè vyolans. Pase se yon solisyon nou vin chache. Kounye a pou l kouri sou papa timoun nan ankò. Kounye a papa timoun nan la ap goumen avè l, kounye a mwen m vini, lè m wè l soti pou l kraze papa timoun nan, m parèt m fout misye yon kout pwen nan do. Lè m fout misye kout pwen nan do a, kounye a gen yon lòt nèg ki vini, yon frè Toya. Sa l ba ou? L ba w kout wòch? Yon frè Toya vini, li kouri, li vini pou l kouri sou mwen. Lè l vini pou l kouri sou mwen, pou l kouri sou papa pitit la ankò. M gen 1. M pa ka gen frè m ki gen pitit li malad, nan yon move kondisyon, epi pou l ap pran kou sou li ankò. Kounye a menm kote a m kouri sou misye, m fout misye yon kout pwen. Lè m fout misye yon kout pwen, kounye a gen yon lòt, yon frè Toya, ki vini pou l kouri sou mwen pandan m ap rale bak pou m akeyi frè Toya k ap vin kouri sou mwen. Kounye a menm kote a pye m frape nan yon blòk, m tonbe. Pandan m tonbe a, frè Toya ranmase yon wòch, li kase tèt, li kase tèt mwen. Frè Toya, wi, kase tèt ou la. Frè Toya, li rele Sonsonn. Tout lè bagay sa ap pase, èske Toya la l ap gade? Toya la, l ap swiv aksyon yo. Li pa di anyen. Li pa di anyen. Li di l ap pale avèk nèg ou wè k ap fè lay pou li. Ou vle pale de sekretè jeneral Toya? Toya. E li menm, men sa ke w tande l ap voye moute, li di Dal pa kwè e pa kowona, li pa sesi, li pa sela. Si misye, di misye m mete l an defi, n ap met Dal nan mòg pou l vin lòt bò, pou l vin a yon espesyalis, pou l vin sou Da, pou l wè si se kowona Da fè. Nou, bon, nou prè pou nou peye yo amann. Men si yo pa jwenn Da fè kowona, se pou yo, bon, bon, m pa benyen di anyen, Bondye ap bay. Lè nou fè dèy a, lè nou mande yon dam, nou jwenn yon dam nan lakou a, nou pa t wè Toya. Toya gentan anndan kay la. Kounye a, dam nan di Toya pa la. Kounye a, nou di, anben, nou bezwen jwenn yon solisyon avèk Toya, kòm lakou a e la, e ka Toya l ye. Li te mèt minwi. Dòmi vini pou n dòmi, n ap dòmi, fòk nou jwenn Toya pou n jwenn yon mo nan bouch li. Kounye a, lè l tande mo a pa dan landan l, lè l tande nou di sa, kounye a la, nou wè de nèg ki parèt a manchèt, mouchwa, epi figi yo maske, yo fè siy nan figi yo, nou pa konn sa siy yo vle di. Yo bay figi kounye a y ap fè bri, kraze, kraze, kraze bagay, pran manchèt frape atè, pran, pran chen voye sou do yo, fè makak bagay. Tout sa pase kay Toya. Tout sa pase kay Toya. Kounye a la, lè y ap bay, y ap fè chòk, fè bri, bagay, kounye a nou menm nou rete an solo. Nou di, lè Toya wè sa bagay ap grave, Toya vin soti. Kounye a Toya nèk parèt, vloup, li lage kò l atè a. Li chita atè a devan lòt frè m nan ki te rele l la. Kounye a frè m nan di, bon, e ou k Toya? Li di, wi, e ou k Toya. Li di, an, e kòm e ou konnen Da malad, nou vini, nou vin chache yon solisyon pou n wè kòman pou n fè. Toya mete yon nèg an dirèk, pandan n ap pale a Toya. Li mete yon nèg an dirèk, nèg k ap ki moute sou paj Toya, k ap fè live pou Toya. Se li menm Toya mete an dirèk. Pandan n ap pale avèk Toya, nou pa fè bri avè l, n ap pale dousman avè l. E a tout n ap pale dousman avè l, lòt nèg yo ap fè bri, kòm pou yo, Toya kòm pa ka tande sa n ap di l la. Nou rele frè m nan, Papa Da, nou di l, Nou di l n ap vin sou li. Kounye a li di nou men kote l ye, se Kawon Divinò l ye, paske li te pran Toya, yo t al Kawon Divinò avèk Da. Toya ta rive ka Divinò a, lè yo rive, yo bat kat, Divinò a di l ka trete Da. Toya dakò, li dakò pou yo trete Da. Kounye a Divinò a di se 21 mil dola l ap trete Da avèk kòb medikaman pou yo bay, pou l koumanse achte, se fòk y achte l achte tèt Da, se vann yo vann Da. Kounye a la, nou di anben, pa gen pwoblèm. Kounye a li di konsa, Toya di l, li p ap, li p ap tounen ka Divinò ankò. Fò l al pran Da pou l bay. Pandansetan, Toya te asèpte avèk Divinò a, l te di l ap voye kòb la. Men lè l rive lakay li, li chanje ide, li di konsa se kòb paran yo vle fè sou li, pou sou Da. Kounye a la, nou di, anben, pa gen pwoblèm, nou pral pran Da, nou pral mennen l ba Toya. Li menm l a chache tretman pou Toya. Kounye a nou vini. M pran lòt frè m nan, m te rele, m te di l nou gen pwoblèm nan, nou monte, n al jwenn papa pitit la ka Divinò a. Lè m rive ka Divinò a, m jwenn Da kouche, de ran dlo kouri nan je l. Kounye a, m rele frè m nan, m di, a, jan Da ye a, fò l ta gen gwo bagay pou l ta leve. Pase m gentan wè l gentan dezidrate nèt. Kounye a la, frè m nan di pa gen pwoblèm, n ap desann avè l. Nou vini nou desann avè l, lè nou rele Toya, Toya di, mete timoun nan nan demanbwe ka manman an. A di manman timoun nan. L ap vini. Nou depoze timoun nan lòt bò a, Toya pa janm vini. Tout rele nou rele l, li pa pran apèl. Tout rele n rele l, li pa pran apèl. Lè l vin rele, lè frè m nan rele sou telefòn li a, paske l pa t gen nimewo frè m nan, kounye a li pran apèl frè m nan. Kounye a frè m nan di bon, nou, kòm e ou nan men w timoun nan te ye, nou bezwen. Kounye a la n ale kay Divinò a, n al chache Da. Lè nou rive, kounye a la, e sa m wè Da, nèg fè sa, li tonbe sou Da.